kare Fernandez. Koupe sèk boule kare Fernandez. Koupe sèk boule kare Fernandez. Koupe sèk boule kare Fernandez. Koupe sèk. Koupe sèk boule kare Fernandez. Manifestasyon dè milye de moun. N ap di jodi a, nou te soti kont referandòm, nou te soti kont eleksyon, nou soti kont kidnaping, kont ensekirite. E nan sans sa a, pèp ayisyen kanpe avèk konstitisyon 87 li, kote ke l di pa ka gen referandòm, pa ka gen eleksyon seleksyon. E se poutèt sa ke nou di, nou wè ke gon òganis nan Nasyonzini yo rele UNOPS. UNOPS la, se ògàn Nasyonzini ki pran 7 milyon dola kòb leta ayisyen pou ke li rive e ke l itilize kòb sa a pou ke l ale nan referandòm. E nan sans sa a, nou di non, nou pa nan referandòm. Nou di pèp la soti pou manifeste kont tout biwo UNOPS yo ki nan depatman yo, nan tout chèf lye yo, pou anpeche referandòm lan. Manifeste devan delegasyon yo, paske pèp la pa nan referandòm e ke y ap gaspiye kòb la. Donk apati de demen, mobilizasyon devan biwo UNOPS yo, devan delegasyon yo, pou anpeche kesyon referandòm lan.